Bonswa, kòman nou ye? M panse ke nou trè byen. Se aktris Ado, jan nou konnen l deja. M pran bon ti tan la, m pa pale, m pa poste, m jis ret nan silans mwen. Mèsi avèk ou menm ki se yon fanatik fidèl ki pa janm dekonekte avèk paj lan, ki toujou like, abòne avèk chanèl la. Ou toujou voye zanmi w al fè sa tou, mwen di w mèsi. Pa bliye ke nou se sèl sponsor ofisyèl mwen, nou konn sa m pa gen sponsor, m pa gen manadjè, se nou ki manadjè m, se nou ki sponsor m. Èske pwojè Amitye Trayi kanpe? Non, kesyon sa m jwenn li anpil, gen moun k ap di m Ado èske w kanpe pwojè a? M te di wi, m te di depi l rive 600 view m ap lage epizòd 2 a. Wi, m ka konprann Ado pa kenbe pwomès li, men se akòz yon ti difikilte ki genyen, ki pa tèlman grav, men kanmenm. Li fè efè sou sa ke n ap fè a, paske l fè m pa gentan lage epizòd 2 a. Epizòd 2 a nan wout, l ap vini, gen preparasyon k ap fèt. Ou menm ki se yon fanatik Ado, yon fanatik Farinay, yon fanatik Muriel, yon fanatik Mama, yon fanatik Fanny, yon fanatik Jessica, jis tann, gen bagay k ap vini, gen bagay k ap vini, gen bagay nan wout. E gen lòt aktè, lòt aktris dèyè toujou nan bout, nan ti pwojè sa a. Pral gen ti tèt zen nan ti pwojè sa a, timoun. E m tou pot yon nouvèl pou nou, yon bòn nouvèl pou nou. Ou menm ki se yon fanatik mwen, m konnen ke nou fidèl ansanm avè m, n ap sipòte m nan tout entegralite. M gen yon paj Facebook ki se Ado Store. Al ban m love la sou li, al like, abòne avèk chanèl la. A chak fwa ke m lage yon nouvo pwodui, w ap wè l e w ap vin fè acha pa w la, vin fè chwa pa w la sou paj la. M ap tann nou. Deja mèsi pou sipò nou. Ok, mwen renmen nou anpil. Gen bagay ki pral vini. Feyton Amitye Trayi a ap vini timoun. Rete fokis. Toujou voye zanmi w al like, pataje, kòmante videyo yo. Mèsi. Je vous aime.